DL Prod. Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue. M ap raple nou, jodi a se jedi, nou rantre lakay ou pou nou pote pou ou emisyon pa w la ki se Ti Koze sou Sante. Chak jedi, kòm dabitid, ekip Ma Santé d'abord la, akonpaye de Oli Stereo, fè l devwa pou l pote pou ou yon sijè denpòtans. E aswè nou pral gen pou nou pale de yon bagay ki ase enpòtan, nou pral pale de myòp epi presbit. E pou m fè travay sa aswè a, kòm dabitid, m toujou fè m akonpaye de yon pwofesyonèl de sante. M konnen gen anpil nan nou k ap ret tann Doktè Colin, men malerezman aswè nou p ap gen Doktè Colin, n ap genyen N ap gen avèk nou aswè a prezans yon bèl madam, yon trè bèl madam ke m pral pèmèt li menm lè l vini sou plato a pou l vin prezante l, epi nou konsa e fanatik Ti Koze sou Sante avèk Ma Santé d'abord yo pral gen chans pou fè konesans avèk moun k ap gen pou pale aswè a de kesyon myòp epi presbit la. Pèmèt mwen envite kounya sou plato e Ti Koze sou Sante, yon moun ke ki mete l disponib pou pèmèt ke travay la fèt, yon moun ki kwè ke li enpòtan pou l bay patisipasyon nan kad travay ke n ap fè e ke Ma Santé d'abord ap fè nan kesyon e edikasyon sanitè la. Yon moun ki kwè li enpòtan pou l fè travay pa l la paske li kwè pote ti moso pa l la kapab kontribye avèk yon pakèt bagay. Enben, pèmèt mwen envite sou plato Ti Koze sou Sante, Madam Souvenir Paul. Bonsoir et bienvenue. Bonsoir Oli, mèsi pou opòtinite a ke w ban mwen aswè a pou m kapab akonpanye w nan ribrik ke ou genyen chak jedi. Donk, pou moun ki pa konnen mwen, mwen se Souvenir Paul, mwen se optometris e ke mwen ap viv Repiblik Dominikèn. Mwen sòti Jakmèl. Donk, se avèk mwen, se avèk anpil plezi ke m la ansanm avè w aswè a. Très bien. Souvenir Paul ki soti Jakmèl, ki aswè ki pral gen pou l pale nou de myòp epi de presbit. Menm mwen Souvenir Paul tou pot linèt. Antouka, m espere ke nou pral pran ti tan nou pou n aprann kichòy, paske lè nou genyen yon pwofesyonèl de sante, li toujou bon pou nou aprann kichòy. Gen anpil bagay ke m pa t konnen, gen kèk abitid ke nou te genyen, nou pral konnen avèk pwofesyonèl la, èske n ka kenbe l, oubyen èske nou ka jete yo, oubyen èske gen de bagay ke n te konn ap pratike, oubyen ke n te konn fè, èske se te yon bon bagay? Aswè a, se chans sa nou genyen ansanm avèk Souvenir Paul, ki pral pale nou davantaj, epi ki pral di nou, èske ti abitid nou genyen yo, èske yo bon? Souvenir, m vle ke w alèz ou nan emisyon pa w la, ou nan espas ki fèt pou pwofesyonèl sante yo, moun ki kwè nan edikasyon sanitè yo. M vle ke w alèz e tout fanatik Ma Santé d'abord, tout zanmi ki abitye sipòte emisyon sa, m vle ke nou vrèman vin montre ke nou welcome Souvenir e nan espas la aswè a pou l pale de tout sa ki pral genyen, ki enpòtan pou li e ki enpòtan pou ou tou, ou menm ki pral aprann. Souvni, m vle kòmanse avèk kesyon sa. Avan menm nou derape avèk tout bagay yo, gen moun ki deja ap gade la k ap poze m kesyon la. Wè sa m di w la, diferans ki gen ant fi a gason an. M di madanm Souvni, mezanmi. Mesye, ban m chans mwen. M di madanm Souvni, mesye, ban m chans mwen. Kisa n ta dwe konprann lè nou pale de sante vizyèl e Souvni Paul? Donk, se yon trè bèl kesyon. Lè w pale de sante vizyèl, souvan nan sosyete pa nou an, nou panse sante, nòmalman li defini avèk sante fizik e mantal. Poutan, nou genyen je nou ki se youn nan ògàn ki pi enpòtan. Je nou se de je nan tèt nou? De je nan tèt nou. Nou sipoze trè, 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 trè atantif avèk sa je a li menm l ap di nou, l ap pote pou nou. Ki mesaj ke l ap voye ba nou? Vwala. Donk, lè nou pale de sante vizyèl, nou pale de tout sa ki anglobe e je a, ki maladi ke li genyen, ki sa ke l ap pale ansanm ak, ki sa ke l ap di w, paske je a, menm jan ansanm avèk kò a, li pale ansanm avèk ou tou pou w kapab konnen tout prevansyon e tout sa ou sipoze fè e pa fè konpativman ansanm avèk li. Trè byen. E gen anpil moun, gon moun ki deja voye yon mesaj pou mwen la, li di m, je suis myope, je porte des lunettes depi lè l genyen mwens ke 18 ans. Donk, aswè a emisyon sa se pou moun sa. Antouka, aswè a, tankou m di nou an, nou pral pale de myòp, nou pral pale de presbit, anpil moun ki deja presipite, ki deja konsyan ke aswè a ou menm ou pral gen pou pale de sa, e ki deja kòmanse voye ti kesyon pa anba la, sa k ap voye kesyon an prive. M vle ke nou poze kesyon yo dirèkteman nan paj Facebook Ma Santé d'abord la oubyen Oli Stereo a pou pèmèt ke nou entèraksyon an pral fè bagay la pi bèl. E Souvni Paul ap bokou plis kontan e pou li reponn ou konsa. Lè sa l ap santi ke travay ke l ap fè a li genyen li gen anpil enpòtans. Pèmèt mwen anvan nou kontinye e Souvni Paul, salye de twa zanmi ki toujou ansanm avèk nou, Laïka Lochard, Francine Marcelin, Joanne Gaspard, Romney, Patricia Marinville, gen Bruce Laurent, gen Shey ki ansanm avèk nou tou. Gen Farah ki ansanm avèk nou, nou salye Majorie Florestal pou m salye, pou m di sa sèlman. Antouka, mwen kontan ke w vrèman byen derape emisyon an avèk kesyon sa. Anpil moun ki toujou pran, konprann sante a se yon kesyon lè l kouche l gen lafyèv. Oubyen gen moun, dayè dènyeman m te gen chans pou m te gen yon dantis ansanm avèk mwen ki t ap pale de hygiène de la bouche. Gen moun ki pran anpil nòt. E aswè a m gen chans pou m mennen w la sou plato a, ou pral pale de sante vizyèl, ki se yon lòt bagay ki osi enpòtan. Di mwen, kisa ki myopi a? Kisa l ye menm? Paske m pa konn kiyès mwen ye nan tout non, paske ou konnen. Ok, pou m reponn ansanm avèk kesyon an, myopi a li menm se youn nan maladi ki trè kouran lakay nou menm e ann di fi oubyen gason, lakay nou menm èt imen an jeneral, e ke li menm ki karakterize li pa yon pèt gradyèl nan vizyon li. Sa vle di lè ke moun nan li yon ti kras wè twoub e sitou li pa wè de pre, li pa wè de lwen. Li pa wè de lwen. De lwen. Donk, imedyatman ke ou santi ke w ap fè yon efò pou kapab wè de lwen, la ou sipoze prete atansyon paske je a li menm l ap di w yon bagay. Donk, de lwen an, se konsa e ou kapab pa wè li, ou kapab wè flou, e ou kapab pa kab distenge kisa ki devan w nan, e oubyen moun ki la, objè a ki devan w nan. Dèfwa, nou, yon moun, ann pran egzanp, m gen dwa myòp, mwen wè yon moun de lwen a yon mèt, a kèlke mèt de distans, sa, li salye m, m pa rann mwen kont si l salye m, ni mwen menm tou m pa rann mwen kont ke mwen pa salye li, e ke mwen genyen maladi a tou. Donk, moun nan gen dwa pran sa mal, ah, gade m salye entèl, li pa reponn mwen, bagay sa yo, tandiske moun nan trè souvan, sa rive moun nan, wi, moun nan di konsa, apa m salye entèl, m wè entèl, m salye l epi l pa reponn mwen. Li pa reponn. Poutan l pa rann kont ke moun sa, se yon moun ki gen dwa malad, ki pa menm konsyan de sa. De maladi a, e konsa tou, timoun yo tou, sitou nan lekòl, e yo kapab ap di pwofesè, ah, m pa wè byen, dèfwa nou pa prete atansyon avèk sa, men timoun yo pale, nou sipoze plis, e kòman m te ka di sa, plis atantif ansanm avèk yo. Lekòl yo ka pote yon movèz nòt pou ou, ou gen dwa di, ah, ou pa etidye, poutan lè pwofesè a sou tab la ap eksplike, li pa wè, li pa wè anyen. E de trè souvan, pandan w pran istwa lekòl la, trè souvan nan kesyon lekòl la, yo gen yon konpòteman de mete timoun ki bokou plis entèlijan an devan. Pandan se tan, se gon nèg ki dèyè a k pa wè menm, ki te ka, ke w ap di k sòt toutan, paske pwofesè yo gen, anpil fwa nan sosyete nou an, nou gon jan nou repouse timoun nan, paske jisteman gon bagay, gon matyè kèlkonk ke l pa konprann, nou di l sòt, nou mete l chita jis dèyè. Pandan se tan, pwofesè a pa gen kapasite tou pou l konprann. Èske timoun sa ke m gen nan klas mwen an pa yon myòp? Èske l wè lè m mete jis dèyè a tou? Èske l p ap ba l yon pwoblèm? E se sa ke nou rankontre sa anpil an Ayiti. Egzanp isi a, mwen menm mwen fè yon pati nan etid segondè mwen isit la. Nòmalman lè w ap rantre nenpòt lekòl la, leta ou prive, yo mande w yon sètifika de yon medsen kèlkonk, yon oftalmològ, yon optometris kèlkonk ki pou sètifye ke ou byen nan je a, oubyen ou pa gen, ou gen yon pwoblèm kèlkonk, ki sa je a li menm li di avan menm ke w antre lekòl la. Pa kont Ayiti nou pa genyen sa. Ok, trè byen. Ayiti yo sèlman mete timoun nan ok ou chita nenpòt kote oubyen jan w di a yo mete elèv ki entèlijan yo mete l deyò epi yo neglije yon lòt poutan yo pa konnen ki jan vizyon l ye paske sa li menm li afekte edikasyon timoun nan tou. Ok, trè byen. Men Souvenir Paul, ou fèk sot soulve yon pwen la ki osi enpòtan. Ki diferans ki genyen avèk yon oftalmològ avèk yon otometris? Ok. Yon oftalmològ, ann di se yon medsen, li kapab fè w chiriji, se ann di li plis spesyalis. Yon optometris se yon teknisyèn ke li ye. Ok. M kapab fè egzamen pou yon moun, m kapab detekte ki sa ke moun nan genyen, men m pa kapab ni ba l medikaman, ni fè l operasyon, ni voye l al fè yon seri de egzamen. Donk, se diferans sa ki genyen ansanm avèk yon optometris e yon oftalmològ. Oftalmològ la li menm, se yon medsen konplè, ann di l fè 7 an medsin li, li ale li fè 4 an oubyen 5 an, li spesyalize nan oftalmoloji, e li ale plis ankò, la nou kapab di yon doktora, l kapab spesyalize nan oftalmoloji pedyat oubyen oftalmològ li fè chiriji. Ok. Donk, se menm jan ansanm avèk yon medsen nòmal ki diferan ansanm avèk yon optometris. Trè byen. Paske se pandan w tou soulve sa, m tou, sa atire atansyon m, di poutèt kisa m pa mande w diferans lan, paske la, paske trè souvan w konnen lè moun yo, moun ki manke edikasyon yo, oubyen moun ki pa twò konnen, m p ap di manke, bon, paske m pa twò, m pa bezwen fwase pèsonn pou lè m di pawòl lan. E moun ki pa twò konnen yo, podyab depi w rive nan yon espas, tout moun ki genyen ti inifòm ble a, oubyen mov la, tout se doktè, ok? Wi. Doktè oubyen mis. Doktè oubyen mis. Trè byen, m ap raple nou ke aswè a n ap pale kilè yon moun myòp oubyen kilè yon moun presbit, e aswè nou gen ansanm avèk nou Souvni Paul ki deja pale nou de kisa ki myopi a. Ann al gade ansanm Souvenir, kisa ki ka koz? Paske la nou sot soulve yon pwoblèm de sosyete tou ki rive nan kesyon lakay nou, nan kesyon edikasyon. Trè souvan, gen de timoun, a vle di avan menm, gen de lekòl, lekòl yo ta sipoze, ta dwe egzije menm, pou m ta di, pou m pa di sipoze, mande yon timoun e fè yon egzamen medikal pou n konnen èske timoun sa nou ta dwe plase l nan ban dèyè oubyen nan ban devan, pou anvan nou akize timoun nan de pa ka, monchè w sòt, ou pa aprann anyen isi a, ou pa remèt anyen, donk. Jete m ap jete kòb la, poutan timoun nan kapab gen yon maladi konsa ke nou pa menm rann nou kont. Sante vizyèl li pa anfòm. Vwala. Trè byen. Kounye a la, ann gade kisa, lè n ap gade, dayè aswè a n ap pale de myòp epi n ap pale de presbit, ann gade kisa ki kapab fè yon moun myòp. Ok. Premye bagay, bon, se pa premye bagay, sa ki kapab koz yon moun myòp, nou kapab di se distans ki genyen ant kòne avèk retin nan. Sa vle di distans sa li depase. Sa vle di li Desann pi ba, desann pi ba, desann pi ba. Wè la, se, sa se pou pwofesyonèl sante w ap pale la. E m vle, nan emisyon sa, se moun ki pi pa ka konprann nan pou w pale pou li. Ok? Ok. Kòne, kòne, bagay sa yo twò gwo, twò gwo mo. Chache ti mo ki pi fèb lan. Paske gen de moun ki la, k ap swiv nou la, ki Ozetazini, premyeman yo pa pale fransè. Se premye bagay m vle w konnen. Donk, Bon, se pratikman menm mo a. Li p ap chanje. A ben, ann ale, ann ale, ann ale. Men m vle w ale pi ba toujou. Ann ale, ann rekòmanse. Ann di ke youn nan koz ki ka, koz la ann di ke se je a. Je moun nan li gen yon je ki twò long. Kidonk, long nan, twò long nan, li vin reprezante distans sa ke mwen di a, e ke lè je a li menm li resevwa imaj la, li pa travèse ale kote pou l t ale pou l ta wè w nòmal la. Donk, li rete bloke nan yon espas, e sa vin pèmèt ke si distans moun nan ye a, li pèmèt ke moun nan li menm, li p ap wè moun nan oubyen objè a. Se sa k fè ke ou kapab wè, nan definisyon m te bay talè a, m te di w konsa, yon moun ki myòp, se yon moun ki pa wè de lwen. Donk, imaj la li menm li rete tou pre devan l, li pa travèse kote pou l ale pou l kapab wè a distans li ta sipoze wè a. Donk, yon moun ki myòp se yon moun ki wè, ki pa wè de lwen. Se paske imaj ke l ta sipoze ka kapte apati de zye l la. Sèlman rete pi pre l. Se sa k pi pre l la l ap resevwa. Se sa k pi pre l la ke l ap. Trè byen. Trè byen, trè byen. Donk, youn nan remak ke nou kapab fè, myopi a nou kapab di ke li menm li divize an 3 kategori kote ke nou kapab di gen yon myopi ki senp. La a n ap pale senp lan, se de 0 a mwens 2. Mwens 2 se gradyasyon oubyen jan yo rele l ann Ayiti, nou di sa ki loup la. Lè yo ba w preskripsyon, ou kapab di, ou kapab wè chif ki di mwens 1, mwens 0,50, mwens 2, la, se la nou pale de dyoptri oubyen gradyasyon an. Donk, nou genyen senp ki kòmanse de mwens 0,25 a mwens 2. Nou gen yon myopi mwayen ki sòti nan mwens 2,25 jiska mwens 6. La a, nou konnen moun nan li mwayen. Nou genyen l tou ki sòti nan mwens 6,25 a mwens 20. Donk, se dènye etap moun nan nan myopi a. E konsa tou, fòk nou soulinye tou ke myopi a li ereditè. Li ereditè. Si mwen fè myopi, m mèt atann ke nan, m p ap di tout, men pitit mwen, si m gen 2 pitit, m ka atann swat toulède genyen oubyen youn ladan l sòti genyen myopi a. Donk li ereditè, sa se si, pa gen a sòti de la. Wè, wè, gon bagay, gon tès, e m sonje m te gon emisyon m t ap fè avèk doktè Corvil, nan, gen, li te di 4 tip de tès yon moun sipoze fè anvan w marye. Sa enpòtan tou, paske ou tou bon. Ah, ou bon fanm, ou bon fi lè w pral marye avè l la, ou ki myòp. Si bagay la ereditè, gen anpil chans pou youn nan timoun ou yo. Wi, pou l sòti ladan l. Sa vle di, wè, tès sa l enpòtan. Mwen, mwen wè, doktè Corvil te di 4 tès, mwen m mete 5. Paske sa l enpòtan tou. Non, li enpòtan paske fò nou konnen. E sa k fè anpil fwa moun nan konn, li di w, ah, men madanm nan avèg nan men m depi byen bonè. Ou konprann, m pa ka fè anyen, m oblije chache yon lòt ti mennaj deyò. Donk, sa vle di, si w te konnen, si w te met sa nan lis tès ke w te dwe fè anvan w marye, ou t ap konnen, dam sa pa fèt pou ou. Vwala. Ou konprann, ou p ap ka sipòte chay sa, chay sa twòp pou ou, donk, w ap chache yon moun ki wè byen nan zye. Antouka, se yon parantèz pou n fè yon plezantri, paske nou pa ka fè bagay yo twò serye tou non, paske la a fò moun yo ri pandan y ap aprann. M vle ke moun yo ri pandan y ap aprann, e m wè ou sot divize, ou sot divize l, e ou sot rive nan yon nivo la kote w di la se dènye nivo a. Dènye nivo sa a, lè nou rive ladan, kòman nou ka entèprete l? Ou avèg oubyen ou vin, sa l vin ye kounya la menm? Ou pa avèg, ou pa avèg. Ann di se dènye, menm si ann di w al fè yon egzamen e ke ann di yo mete dioptri mwens 20 an pou ou, ou pa santi w alèz ladan l. La, ni optometris la, ni oftalmològ la, li pa ka ale pi lwen. Donk, se swa ou opte pou yon, bon, m ap antre pi lwen, ou opte pou yon chiriji oubyen n ap chache yon jan pou nou akomode l pou kapab wè byen ansanm avèk li. La, se dènye loup, tankou moun yo ta di an Ayiti, se dènye loup ou ta pote menm. Donk, pa gen anyen ke nou kapab fè, e menm sijè a li menm li pa ka adapte avèk nivo dioptri a, kanmenm n ap jwenn yon, ann di yon solisyon pou kapab, si toutfwa w deside pote vè a, pou kapab akomode w ansanm avèk linèt la. Trè byen. Bonswa Farah, bonswa Patrick Renard, Marjorie Florestal. Gon moun ki deja poze yon kesyon, ki deja poze yon kesyon la, Madam Souvenir Paul, li di, èske mwen ka pote lantiy, lantiy de kontak nan plas vè mwen, vè yo? Wi, se youn nan opsyon ke yon moun ki myòp li kapab opte pou l fè. Se swat ou pote linèt la, swat ou fè yon lantiy ki ale ansanm avèk gradyasyon je a, ou dimwens ou fè yon chiriji lazè. Depi l pa lazè, pa pran chans, ou fè yon chiriji lazè pou eseye korije je a. Donk, wi, ou kapab pote lantiy. Trè byen. M espere ke Farah jwenn repons lan. M ap raple tout moun ke li enpòtan pou nou poze kesyon yo e pèmèt ke doktè, pa doktè, padon, Souvenir Paul reponn nou paske si m pa t fè diferans la, moun yo t ap di, oh, mesye, m ap rele madam nan doktè, e pa vre non, se yon erè. Antouka, m vle ke tout moun patisipe nan emisyon an, e fason pou nou patisipe a se pandan n ap poze kesyon e n ap jwenn repons, paske m p ap gen tout kesyon yo nan tèt mwen pou m poze, ni tou madam nan p ap sonje tou pou l reponn tout kesyon l panse w genyen. Li panse w genyen. Donk se li, fòk ou poze l pou li ka konnen. Antouka, n ap kontinye. Kite m di w, anvan, gon bagay m renmen pale, m toujou mande ki siy ak sentom. Doktè Colin ka toujou di sa, depi m ap pale kesyon sante avè l, m renmen rive la, nan ki siy ak sentom. Ki siy ke m ka wè oubyen ki sentom ke m ka wè pou m ka di, bon, e, Oli, ou kòmanse pèdi nan bagay ou. Kòmsi si m ap gade de lwen la, m gen dwa pa wè tete mennaj mwen oubyen madanm mwen byen. Ou konprann non? Fò m bezwen. Sa deja l gentan yon premye sentom. Ou tande? Kesyon pou yon chanpyon. Ki siy ak sentom ke m kapab wè ke yon myopi genyen? Donk, gen diferan siy tèl ke difikilte pou kapab rekonèt yon objè oubyen madanm ou oubyen mennaj ou, si l ap vini a kèlke mèt de ou menm. E souvan nou gen moun ki myòp la, li toujou gen tandans a kole liv la oubyen devan zye l, a mache pi prè òdinatè a, pi prè televizyon, pi prè tout sa l ap fè a, e pou l kapab wè pi byen. E moun nan tou li gen yon bezwen, li vin gen yon bezwen anpil fwa pou l kapab distenge sa ki ap vini de lwen lan oubyen sa ki kanpe de lwen lan, li toujou gen yon bezwen pou l kapab distenge l, pou l kapab wè ki sa l ap fè a. Donk, souvan se sentom sa yo ki plis frekan lakay yon moun ki myòp e yo kòmanse a yon trè jèn aj, nou kapab di dè 6 an, 6, 8 an nou kapab remake siy sa yo. Donk, se youn nan rezon ki fè ke nou sipoze trè atantif ansanm avèk sa je a li menm l ap di w. Trè byen. M gen de twa kesyon la, m pral wè si m a kapab li yo pou ou. E fò m gade si m pa myòp la tou, an jwèt konsa. Ann ale, m genyen, e gon moun ki di mwen myòp. Bon, e m pa konnen. Mwen gen youn ki di mwen myòp la, e poko kesyon sa. Ayiti pa peyi, Ayiti se yon kote li ye. Bon, la se moun k ap fè politik. Wè, Patricia, pa mete m nan politik. Wè la, Ayiti a, se yon gwo kote. Yon kote jwèt, non? Donk gen de kesyon ke m te wè yon kesyon la, wi. Sa p ap kraze maryaj la paske ou pote vè? Èske sa p ap kraze maryaj la paske ou pote vè? Li p ap kraze maryaj la. Depi nèg la renmen w, l ap pran w ak vè, avèk lanti, e l ap menm ale, l ap peye operasyon an pou ou, pou w kapab korije je a. Donk, depi se moun pa w la, l ap rete. Depi se moun pa w la, l ap rete. Se yon moun ki poze kesyon an la, li mande m èske maryaj la p ap kraze pou sa? Non. Maryaj la p ap kraze pou yon kesyon de vè, paske la, moun ki vle w lan, e souvni Paul fèk sot di la, moun ki vle w lan, li p ap gade kisa w genyen ak kisa w pa genyen, l ap anbrase w avèk tout pwoblèm ou. Se kalite lanmou, tout sa w ofri l, l ap pran. Trè byen. Anvan mwen antre nan kesyon, e nan lòt parantèz lan ki se presbit lan, kite m pran yon ti poz paske la li rive nan moman pou m salye Ato Repair ki se sponsor ofisyèl emisyon sa. Kite m pran yon ti poz tou piti, epi m ap vini byen rapid. Ok? Dakò. Asistans ki chita kò l nan 71 56 West Colonial Drive, nan lokal tou nèf yo a, ap ofri nou yon konsiltasyon gratis ti cheri. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Yon konsiltasyon gratis se yon opòtinite pou fè yon bilan sante pou konnen kòman ane 2022 ap kòmanse. Sonje, se gratis ti cheri. San yon dola, san asirans sante. Rele nou nan 877 801 40 86 oubyen pase wè nou nan adrès la. De retour après la pause, mesdames, messieurs, vous écoutez Oli Stereo. M ap raple nou ke Ti Koze sou Sante se yon emisyon de Ma Santé d'abord en collaboration avec Oli Stereo ki pase chak jedi 9è PM. Mwen kontan rejwenn nou aswè a, mwen menm avèk Souvenir Paul. Nou pral n ap pale de kesyon myòp epi presbit. Se Souvenir k ap pale, se pa mwen menm, se mwen m ap poze kesyon. Souvenir, ou deja bay anpil, anpil enfòmasyon konsènan moun ki myòp yo. Men avan nou antre nan kesyon presbit lan, m ta renmen w fè yon ti rapèl tou piti de kisa w te pale deja nan myòp lan pou lè n pral rive nan presbit lan, pou moun yo pa konfonn yon myòp avèk yon presbit. Ann ale, yon ti rezime. Tankou nou sot di l talè a, yon moun ki myòp se yon moun ki gen difikilte pou li kapab wè de lwen. Kidonk, si sa pa anpeche ke, sa pa anpeche ke li menm li wè de pre e ke gen diferant estad nan myopi a, kote ke nou kapab di yon myopi ki senp, kote moun nan gen yon dyoptri ki sòti de mwens 0,25 jiska mwens 2, e ke nou gen yon dyoptri mwayen, kote de mwens 2,25 a mwens 6, e nou gen yon myopi sevè ki sòti de mwens 6,25 jiska mwens 20, kote ki se dènye stad yon moun kapab rive pou kapab pote vè. Nou genyen myopi a ki fè evolisyon l oubyen aparisyon li dès le jeune âge, à partir de 6 ans, 6, 8 ans, e ke, kisa nou kapab di? Sentom, nou gen kèlke sentom ke nou te deja pataje deja, kote ke nou te di w youn nan sentom nou kapab remake kay yon moun ki myòp, se tandans moun nan pou l genyen pou l kapab avanse, fè, ann di liv la, kole l pi prè, avanse pi prè televizyon an, pi prè tablo a, pi prè telefòn nan, e ke nou genyen, kisa m te kapab di ankò? Ou èske w janm obsève yon moun ki, sa yo rele albinòs lan? Wi. Èske w konn wè jan y ap li, dèfwa? Vwala. Donk, èske lè nou wè moun sa yo, nou ka otomatikman di se de moun ki myòp? Wi, nou kapab di sa, e konsa tou, nou kapab, ann di pou plis asirans, nou kapab fè l fè yon tès. Paske gen myopi e gen astigmatism ki se yon lòt maladi ki trè, trè, trè similè ansanm avèk sa nou rele myopi a. Tande koze, tande koze. Ankò? Yon lòt ankò? Vwala. Donk, nou plen maladi, nou plen maladi. Nou gen presbit, nou gen myopi, nou gen astigmatism, nou gen ipèmetwopi. Donk, sa yo se sa yo ki, ann di, ki yon ti kras pi kouran lakay jèn yo souvan. Donk, jan m sot di l talè a, astigmatism lan li menm li souvan, si yon moun ou pa konnen byen, ou kapab entèprete l kòm myopi, poutan ki pa sa vre. Trè byen. Paske yo trè trè similè. Yo trè trè similè. Antouka, kounye a, nou t ap pale, nou pale de kisa myopi a ye. Dayè, o depa, ou te pale de sante vizyèl la. Apre sa, ou te pale de kisa myopi a ye, kisa ki koz li. Ou pale tou de sentom yo. Ann gade ansanm. Gen anpil moun, se petèt moman sa ap tann, yo ta renmen konnen ki tretman ki kapab genyen pou sa. Ki tretman ki genyen pou kesyon myopi a? Èske m ka myòp jodi a epi demen maten m pa konsa ankò? Ki tretman ki gen pou sa? Èske se yon tretman vrèman k ap trete m nèt? Yon bagay k ap, ou konprann, pou yon ti tan? Kisa n kapab fè pou n trete kesyon sa a? Youn nan trètman definitif ke nou kapab konseye. Di, vwala, konseye se yon chiriji lazè. So, li gon efè imedya, ou kapab pote, ann di nan kèlke jou, ann di on semèn ou kapab itilize linèt ke ou te genyen deja, but li gen yon efè imedya apre yon sèten tan, ann di apre dire sa ke nou menm apre operasyon an, nou kapab pa itilize linèt ankò paske se, ann di yo korije erè sa ki te genyen dè nesans nou menm. Donk, lazè la se trètman ki pi efektif, ann di jiskaprezan, pou kapab di ke ou pa genyen ditou. Men pa kont, yon moun ki pa genyen lajan, ki kapab opte pou yon lantiy oubyen reziye nou ansanm avèk linèt la, paske fòk nou di l tou, gen moun ki pa renmen pote linèt la. Gen moun, wi, ki pa renmen pote linèt la. E kisa sa ka fè, e kisa sa ka fè tou pou yon moun ki pa renmen pote linèt la, kisa k ka rive l pi devan? Si se chwa sa l ta genyen. L ap agrave, l ap agrave paske si m sòti nan myopi senp, nòmalman nou fè yon tès oubyen yon konsiltasyon chak 1 an pou pi piti. La, ou pral gade si je a li menm li evolye, si l vin pi grav oubyen si l rete stab. Stabilite yon moun ki myòp, li rive jiska 30 an l. Donk, si w nan trantèn ou, ann di ou te gen yon vè ki mwens 2, pa egzanp, oubyen mwens 3, la, anpil chans, bon, gen eksepsyon, but ou gentan rive nan nivo kote ke ou kapab di, ok, m mèt ale nan 2 zan, m ap retounen, m ap jwenn menm preskripsyon an, li p ap chanje. Kounye a, ann wè ki, m ta renmen poze w kesyon sa, anpil moun renmen mete linèt toutan, linèt solèy oubyen linèt fantezi, si w vle m di l konsa. Èske sa yo pa konn deranje zye moun dèfwa? E menm ka koze yon bagay tankou rann ou myòp? Non, non. Donk, sa vle di youn nan sa yo pa ka rann ou myòp. Kounye a, si toutfwa ke ou menm ou pa pran sante vizyèl ou o serye, kòmsi ou fè yon seri de prevansyon, tankou anpil moun ki itilize òdinatè, ki itilize telefòn, ki gad televizyon anpil, ki jwe game anpil, e Ou jwe konsa, ou pa mete, genyen sa nou rele anti-reflè e anti-ble. Donk, si ou pa genyen yon linèt de pwoteksyon, li pa obligatwaman bezwen genyen loup ladan l, men ki genyen de bagay sa yo ladan l, li kapab pwovoke kounye a maladi myòp oubyen ipèmetwopi oubyen astigmatism. Donk, Donk, ou konseye yon moun, menm, men pou mete linèt, tankou si w ap itilize, m te kapab di konpitè anpil, menm lè se pa yon linèt, se pa yon vè ke yo preskri w lopital. Ya, ya. Donk, pou pèmèt ke Si nou, sitou an Ayiti, kote ke nòmalman, si w ap itilize telefòn, òdinatè, fòk kote a li gen anpil limyè. Donk, si pa gen ase limyè, sa i pral fè je a li menm fè yon efò li pa ta sipoze. Ok. Donk, toutotan je a li menm l ap fè efò, l ap fè efò, l ap devlope yon bagay ki anòmal lakay nou. E la, lò ou menm w ap rive nan yon nivo ke w p ap ka sipòte, w ap gen tèt fè mal, ou p ap ka wè byen. Ann di, w ap li yon bagay, je w ap kouri dlo, l ap vin nòmal paske je a li menm, li fè yon seri de efò li pa ta sipoze e li vin fatige. Donk la, depi l gentan rive nan stad tèt fè mal e kouri dlo, sa se dènye nivo pou l di w ou sipoze mennen m kote w sipoze mennen m nan pou m konnen ki kote w ye. Très bien. Merci Souvenir Paul. N ap kontinye paske la gen anpil enfòmasyon deja bay, m ap envite yon moun vizite paj Lunettes pour tous lan. Paske la se yon bèl espas ou menm ki ap itilize konpitè anpil, w ap itilize telefòn anpil, w ap itilize televizyon, w ap jwe game toutan, li toujou bon pou pwoteje zye w. Antouka, kounye a nou pral pase nan lòt faz lan, nou t ap pale de myopi, kounye a nou pral pale de presbit. An nou, pandan w ap pale de presbit lan, e w ap tou fè ti rapèl la pou moun yo, pou yo pa konfonn yo. Paske gen moun ki renmen, m sonje lè m te piti, moun yo gon mòd, yo gon mòd konfonn bagay yo, apre yo di w, kisa madam Souvenir Paul te di ankò? Mwen m pa fin kwè m anvi repete. M pa pral repete sa m pa konnen tou, pou m pa al antrave. Kisa ki yon presbit, madam Paul? Yon presbit se yon moun, le pli souvan ki te deja pote vè, but ki rive a yon sèten laj ki pa ka wè de pre. Donk, toutotan ke l ap pran laj, l ap vin gen difikilte pou l kapab wè de pre, tèl ke, ann di, pou wè ekriti nan Bib la, pou w gade telefòn ou, donk w ap vin gen difikilte pou wè de pre. Sa pa enpoze ke menm si li myòp, li kapab genyen presbit la. An menm tan? An menm tan. Men koze. Bagay sa mande reflechi. Menm lè ou ka myòp epi w presbit an menm tan? Vwala. Èske tou ou ka presbit? Se yon maladi, ann di, menm jan w ap granmoun nan je a tou l ap granmoun tou. Donk, se vyeyès je a ki pèmèt ou vin devlope sa ki rele presbit la. Donk, se pa yon bagay, ann di, menm si ou pa t pote linèt kèlkonk, eksetera, je a tou natirèlman l ap devlope presbit la. Ou resi fè m pè, ou resi fè m pè. Wè la m pè, la m pè. Donk, m ka myòp e presbit alafwa. Alafwa. M ka, m anvi chanje l tou. M anvi chanje l tou. Donk sa vle di jodi a lè n ap pale de sante vizyèl la se pa yon bagay piti, se pa yon mens afè. Donk se pa yon bagay yon moun ka neglije sou okenn fòm. Ditou. Li frajil e trè enpòtan pou yon moun ou konnen e ki jan je w ye, ki nan ki nivo ke w ye, ki sa l bay. Menm jan yon moun w ale chak ane ou fè yon tchèkòp oubyen chak dezan ou fè yon tchèkòp, ou ta sipoze fè yon tchèkòp pou je w tou. Kite m di w, ki lòt bagay ki kapab ke pwoblèm zye a kapab pwovoke? E repete ki lòt pwoblèm? Ki lòt pwoblèm, ki lòt maladi oubyen ki lòt bagay ke zye a, pwoblèm zye ke m genyen jodi a, li kapab, li kapab fè m genyen pi devan? Sèl lòt pwoblèm je a ta kapab ba ou, li ap li ap li konsantre l sèlman nan je a. Ki egzanp, ou kapab pote vè, ou pote neglijans, ou pa mete vè la, ou pa swiv enstriksyon medsen an, ou vin gen tèt fè mal. Tèt fè mal la. Ou kapab gen migrèn. Bon, gen de moun ki gen vè la tou toujou gen tèt fè mal la. bon, la li vin sòti de, li vin sòti yon lòt bagay, donk ou vin ale nan newoloji, ya, ou vin antre nan yon lòt pati ki diferan ansanm avèk je a. Tèt chaje wi. Pou m ale pi lwen, je a apa de tèt fè mal, li ou kapab gen tansyon nan je w. Se pa sèlman kòmsi yon moun nan ekè w, bagay sa yo gen tansyon, non, je a li gen tansyon tou. Je a gen tansyon tou. Li gen tansyon tou. Si tansyon je a li menm li wo, gon seri de bagay ou pap ka fè. Tankou kisa? Se nòmal, ou pap ka ouvè je a, w ap toujou gen tèt fè mal. Ay, si tansyon, èske si tansyon zye m wo, l ap difisil pou m wè bouch mennaj mwen m bo? Enfòmasyon nou dwe konnen. Non, non, w ap kapab wè bouch mennaj ou, w ap kapab wè bouch la. Bon, youn nan bagay ke m ka konprann tou, si zye w pa bon, ou fè aksidan, ou ka mouri, nenpòt bagay ka rive w tou. Donk, avèk si w pa wè byen, donk ou vin wè twoub, ou pa ka kondwi tou. Donk, se deja yon gwo pwoblèm ke sa pral koze. E mèsi Doktè Colin pou apò sa. Donk, ou fè m pè la totalman. Kisa ki koz presbit lan menm? Kisa ki koz li menm? Tankou m sot di l talè a, se vyeyès je a ki koz presbit la, kidonk gen yon, ann di manbràn oubyen ògàn nan je a ki vin pa fè, ki pa ranpli fonksyon l te sipoze fè a. Donk, se yon fonksyon otofokis. Donk, toutotan l ap grandi, se menm jan ansanm avèk jenou w. Toutotan w ap grandi, gon seri de bagay ou p ap ka fè, ou p ap ka Gen de kèk doulè ou pral genyen. Vwala. Donk, feblès li gen ladan l lan, se menm jan sa. Pwoblèm granmoun gen, mesye. Vwala, kristalin nan li vin gen menm pwoblèm nan. Lè m te piti, m t ap priye pou m vin granmoun, epi m tande m pral granmoun, m pral gen pwoblèm zye, m pral gen pwoblèm nan jenou, pakèt koze. Ki pwoblèm sa yo mezanmi? Antouka, antouka mwen menm mwen tande tout enfò, tansyon zye a wo. Mwen panse lè ap pale de tansyon souvan se tansyon e kòmsi lè yon moun ipètandi se sa? E donk zye a gen tansyon pa l tou? Wi, zye a gen tansyon pa l tou. Donk èske tansyon, si tansyon lòt tansyon m gen an wo, li ka rann ke tansyon zye a wo tou? Si w strese, li ka rann tansyon je a wo. Si w pa byen jere je a, li ka rann ke tansyon an li menm li wo. Si w fokis twòp oubyen w travay twòp, tansyon je a li menm li kapab wo. Tèt chaje. Tankou yon timoun ki pase tout tan l ap li nan yon lanp tèt gridap. Ki risk ke l genyen? Li gen risk pou li ta ka ap vin myòp oubyen presbit? Kòm ou di m presbit la devlope avèk laj, e myòp la? Myòp la, jan m di w li ereditè, li menm li devlope lakay nou, ann di 6 a 8 an, ann di yon timoun ki myòp, ann di li pran e kay nan Nan youn nan paran l yo. Granmoun li, de pa granmoun li, li pa t konnen e ke jan w di a l ap etidye nan ti lanp bagay sa yo l ap fòse je a, la l ap agrave myopi ke li genyen an. Tèt chaje wi. Mwen menm se eseye m ap eseye konprann paske ou konnen nou grandi an pwovens e nou te fè ti etidye nan ti lanp tèt gridap nou. Donk n ap eseye gade ki. Bon, jiska prezan, jiska prezan n ap kanpe nan lanp e nan lari pou n ka etidye. Donk, jiska prezan li frekan, men se yon bagay nou sipoze, menm si ann di Ayiti yo pran, vrèman yo pran tankou yon liks, kòmsi pou yo fè l an liks pou kapab ale ka yon medsen, kòmsi, granmoun yo toutotan ke ou pa gen yon bagay tout bon vre yo wè w ap mouri oubyen bon, ekonomi. E sitou avèk kesyon nou gen vye fèy nan bwa yo tou n ap plede bay moun yo tou. Petèt gen de medikaman tou nan medikaman sa yo n ap bay la kèk remèd n ap bay timoun yo ki ka fè ogmante tansyon zye a tou ki pral rann timoun sa pi devan pral gen yon pwoblèm ki bokou plis grav. Vwala. Anpil fwa yo di w konsa, a ouvè je w, mete je w nan dlo oubyen m pa sonje non Non, se yon teyori sa m ta pral mande w li, kòmsi dèfwa moun nan konn gen yon pwoblèm nan zye l oubyen li pran yon moun ki soufle anndan zye a, yon fouay, pou yo tire yon bagay ladan. Sa w panse de bagay sa menm? Pou soufle a, li pa bon. Pou soufle a, soufle a, li pa pi grav ke sa nou genyen, nou konn fè, ke lòt bagay nou konn fè. Ki lòt bagay ki pi grav toujou? Wi, wi. wi, paske gen yon plant mwen wè yo konn, depi w gen, ann di tansyon je a ou pa wè byen, yo di w, ah non, pran ti bwa kase l, li gen yon lèt ou mèt mete l nan je a l ap bagay. Tande yon koze. Li kapab pwovoke katarat, li kapab ba ou anpil lòt maladi ke ou menm pi devan ou pral regrèt ki petèt si w pa t fè jès sa yo, li pa t ap, ou pa t ap la kòmsi nan tan kòmsi pou al nan ka doktè, y ap mande pou w fè operasyon, li pa t ap la. Donk. Donk, mis apa de mete ti soufle zye a, gen lòt, ou di li bagay ki pi grav toujou ke moun yo abitye fè? Wi, wi, tankou m di w, mete ti lèt la, yo kase li. Kote yo jwenn lèt sa yo mete ladan? Moun pran tout ri sa yo. Nan bwa. M raple m ke mwen te ap travay de konsè ansanm avèk yon medsen isi a. Mwen gen yon ayisyèn ki vini, li vini, li di m, lè ke nou fin pale ansanm avèk li, doktè a di fòk nou ta lave, fòk nou ta lave je a pou li, fè yon seri de pwosesis avan menm ke yo ba l yon dyagnostik definitif. Men doktè Colin tiye m nèt wi, li di m yo konn met sik nan zye a. Wi, gon dam ki t ansanm avè l, li di non, gen yon fèy, m pa sonje non fèy la, li di konsa, ah, si m te jwenn li la, si m te jwenn kote m te jwenn li la, m t ap nèke pran ti lèt la t ladann nan, m t ap mete l ladann, gade plop plop. Poutan yo pa rann yo kont ki pwoblèm sa kab koze. Si w gen yon pwoblèm se je a k pou lave. Ou pa ka pran yon lòt bagay, yon lòt sibstans mete ladann ke w pa konn kisa li pral fè avèk sa ki nan je w la. Antouka m renmen di moun yo je w se de je nan tèt ou. Donk si yon moun pa fè prekosyon avèk zye w, donk mete sik nan zye, mete lèt nan zye, M pa kwè sa pral bay ankenn rezilta vrèman. Donk li ta preferab pou yon moun wè yon medsen epi pou konnen egzakteman kisa w gen nan zye. Ki koz, vwala. Trè byen. Ki siy avèk sentom ke nou kapab wè ki devlope lè n ap pale, lè yon moun ka di, li ka wè epi l di, damn, sa se presbit? Tankou m sot di w, presbit la li menm li, ou kapab remake l lè ke ou rive nan 45, 35, 45 an. Donk, se 35, 45 an? Wi, 35, 35, 45, 40 nan laj sa yo. So, se laj granmoun nèt ale. So, si ou jèn toujou. Konsa la menm, konsa la menm ou lage la, e m gentan granmoun tout granmoun sa la. On jèn timoun 45 an m ye wi. Jèn timoun. Se ou pou di yon moun. Ok. E sou papye li ye, e sou papye. E sou Donk ou t ap pale de sentom presbit lan. M pa vle w pèdi fil ide a. Wi, sentom nan se, jan m sot di l, ou gen difikilte pou w kapab li ti ekriti piti, tankou bib la yo, e telefòn, òdinatè, kòmsi gon seri de paj ou kapab ouvè epi ou wè yo pa vrèman gen yon ekriti ase gran pou kapab detekte sa ke ou menm ou ta renmen li a. Ou ta renmen li a. Yeah. Trè byen. Mèsi, Souvenir Paul. M ap raple nou aswè n ap pale de myòp epi presbit. Souvenir Paul deja bay anpil esplikasyon sou tou lè de e nou prèske rive nan moman e pou n al tande ti rezime a. Gon bagay moun bò isi yo renmen anpil, m tou di w sa. Si w pa ka, depi w pa pare pou li emisyon sa, ou prèske pa ka vin fè l. Gen anpil moun isi a, se ti rezime y ap tann. Ou konprann ti rezime a. Men nou poko rive nan moman ti rezime a, men m ap raple moun yo ke w ap swiv ti koze sou sante ki pase chak jedi swa 9 è sou platfòm Oli Stereo. M ap raple w ke ti koze sou sante se yon emisyon de Ma Santé d'abord an kolaborasyon avèk Oli Stereo. Ma Santé d'abord, m envite nou a swiv tout paj Ma Santé d'abord yo sou Facebook, sou YouTube. E pa bliye ke gon ribrik ki rele kesyon repons ke ekip Ma Santé d'abord la fèk mete sou pye. Pa neglije poze yo kesyon, pa neglije poze yo kesyon, paske lè w poze kesyon, w ap jwenn repons avèk kesyon ke w poze a. E si w gon sijè tou ke w ta renmen nou pale de li, Ato Repair, sponsor ofisyèl djaz la. E si w ta gon kesyon tou oubyen w ta gon sijè ke w ta renmen nou pale de li nan ti koze sou sante, pa neglije voye l bay ekip Ma Santé d'abord lan, n ap diskite sou li epi n ap chache yon pwofesyonèl de sante pou fè travay lan, paske se pa tout sijè ke nou kapab nou menm Doktè Colin ka pale, w ap wè aswè a nou gen Madam Souvenir Paul ki la pou pote pou nou e kesyon myòp avèk presbit lan. Nou genyen, nou konn gen Doktè Corvil tou ki la, gon sijè ase enteresan ke doktè Corvil pral pote pou nou nan jou k ap vin la yo. Avanyè nou te gen doktè Clinton ki te fè yon travay vrèman ekstraòdinè malgre te gen yon pwoblèm entènèt e yon ti jan tèt chaje bò kote l la, men l fè yon efò kanmenm pou l te pote enfòmasyon pou nou. Tankou m toujou di nou, pwofite o maksimòm de emisyon sa, sa emisyon sa ka ba nou, se de enfòmasyon ke nou ta dwe peye, ke de pwofesyonèl de sante mete yo disponib pou l fè nou kado gratis ti cheri. Donk se pa bagay ki fasil e sèl fason n ka sipòte emisyon sa, nou gen gwo sponsò nou dèyè nou ki se Ato Repair deja, si yon moun vle ba nou sponsò n ap di mèsi, men nou gen Ato Repair. Epi m envite nou tou, nou menm aswè k ap swiv emisyon sa, ki konnen ke linèt pote, aswè nou konnen ke pote yon linèt se pa yon move bagay, si w ap itilize computer anpil oubyen w ap itilize telefòn ou anpil, oubyen ou ta renmen li nan ti lèt fen, e menm lè se pa yon vè, ou gen dwa toujou wè kòman ou kapab gen yon linèt e fantezi ki kapab pwoteje zye w. Ou te pale de lentille bleue, yon bagay konsa? Anti-bleu, anti-lumière. Anti, ok, trè byen. Donk, e se vizite paj Lunettes pour tous lan, kote n ap jwenn Souvenir Paul k ap ede nou, k ap genyen pou l di konseye w tou ki linèt k ap fè w byen, paske gen anpil moun tou gen anpil linèt deyò a. M pa konn kote ou jwenn a linèt sa, linèt la pa fè moun nan byen ditou. E m pral di Doktè Coulin, pote vè la se pa yon pwoblèm, ou p ap pèdi maryaj la pou sa si madanm ou oubyen mennaj ou gon yon bèl vè nan zye l. Ou konprann? Gen de bagay ou achte, gen de bagay ou kite madanm nan met nan zye l, se espre w fè zanmi. Ou konprann? Donk sa se mechanste. Anvan nou rive nan tretman an, m vle ou pale, nou pral pale kounye a de tretman an, anvan nou rive nan diferans yon lòt fwa. Men anvan nou rive, m pa pral menm fè rive nan diferans lan, m ap pran poz lan, epi lè m retounen, w ap tou bay ti rezime a epi w ap fè diferans ant myòp lan epi presbit lan. Ann gade kisa tretman presbit lan ye. Pou yon moun ki genyen presbit oubyen yon presbit, nòmalman pa genyen tretman pou li. Ou kapab toujou opte oubyen pou fè yon chiriji, men ki pa pral detèmine vrèman vre ke chiriji a l ap reyisi, paske gen yon seri de karakteristik fòk ou ranpli, e si toutfwa ou pa ranpli l, ou pa ka fè operasyon an, e menm si se avèk lazè, tankou m di l, se yon bagay ke ou pa ka evite. Donk, kit ou vle l, kit ou pa vle l, presbit, li pa genyen trètman. Sèl trètman ke nou kapab di, se pote yon vè adekwat ki ale ansanm avèk je a. Pote yon vè adekwat ki ale avèk je a. Mèsi, Souvenir Paul. Antouka, anpil enfòmasyon pataje aswè a. Nou pral rive nan moman pou n al fè ti rezime a. M sipoze ou mèt chache tout papye ou te genyen ki ekri, tout sa ou genyen, mete yo disponib. Nou pral rive nan moman ti rezime a. Men anvan nou rive nan ti rezime a, pèmèt mwen, mwen salye kòmanditè nou ki se Ato Repair, ki se moun ki sipòte emisyon sa de la tête aux pieds. E m ap retounen kounya apre poz Ato Repair la. De retour après la pause. De retour après la pause, nou salye Ato Repair ki toujou sipòte nou. Ou menm ki bezwen fè travay anndan lakay ou, bezwen fè reparasyon, se pa neglije kontakte Ato Repair nan 9 45 849 69 21. Ato Repair se solisyon pòch ou. M ap raple w ke ou pa bezwen anpil lajan pou Ato Repair ba w sèvis. Ou bezwen lajan kanmenm, ok? Pa rele Ato gratis. N ap salye Golden Boutique. Antouka, aswè a, m ap raple nou nan emisyon Ti Koze sou Sante, nou genyen ansanm avèk nou Souvenir Paul ki t ap pale nou de myòp epi presbit. E aswè a, yon moun ki pa t janm konnen kisa ki yon myòp, oubyen ki pa t ka fè diferans ant myòp avèk presbit, mwen kwè, pa rapò avèk enfòmasyon ke Souvenir Paul sot ba nou la a, m kwè ke nou genyen ase eleman nan men nou pou n di wi, mwen konn kilè yon moun myòp, e wi, mwen konn kilè yon moun presbit. Men mwen toujou rekòmande a chak envite, m toujou rekòmande a chak envite ke nou genyen nan emisyon sa a, pou yo ba nou ti rezime pou moun ki rive an reta yo. Se moman mwen pral envite Souvenir Paul pou l ba nou ti rezime a. Souvenir, ou genyen lapawòl. Donk, pou tout moun ki fèk monte nan live la la, nou te pale de myopi, ki li menm se yon maladi je ke ou kapab idantifye atravè de difikilte ke ou genyen pou kapab wè de lwen, e ke li menm genyen 3 tip oubyen 3 sòt oubyen 3 nivo de myopi, kote ke nou gen yon myopi senp ki lè tout fwa, ann fè l an rezime nèt, nou gen myopi senp, myopi mwayen, nou gen youn ki sevè. E ke myopi a li menm, e sa ki koz li se distans ki genyen ant 2 ògàn oubyen 2 misk nan je a, e ke distans sa li menm li pi gran pase nòmal. Sa vle di moun nan li vin pèmèt moun nan wè imaj la oubyen objè a li vin rete devan e li pa travèse kote li te sipoze wè a, kidonk eka sa fè de lwen li pa ka distenge anyen. E youn nan bagay nou sipoze konnen ki trè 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 enpòtan, yon moun ki fè myopi, li ereditè. Kidonk se swat li pran de papa l oubyen de manman l oubyen de gran gran paran l. Donk, tyen aske si w fè pitit demen, li kapab atenn de myopi. E souvan, kèlke sentom ke nou genyen e ki kapab fè nou konnen oubyen alète nou e efektivman vre sou sa ki rele myopi a, se difikilte pou kapab rekonèt moun lè moun nan a kèlke mèt de distans oubyen yon objè, tandans nou genyen a apwoche pi pre e òdinatè a, telefòn nan, tablo a, liv la, e ke bezwen ou genyen toutan pou kapab distenge kisa w ap gade a de lwen an. E nou kapab di myopi a li menm li evolye lakay nou menm o trè jèn aj, e de 6 an, apati de 6 an ou kapab remake, ou kapab detekte e myopi a jiska 25 an, 25, wi, 20 jiska 25 an ou kapab e remake sa ki myopi a. Diferan trètman, e premye bagay la ke nou tout konnen ki se opte pou pote linèt, nou genyen lantiy de kontak ki ale ansanm avèk selon sa je a li menm li mande, e tou an dènye lye nou genyen chiriji avèk lazè ki li menm gen yon efè imedya e lè ke ou fè l. Nou genyen presbit tou ki se yon maladi li menm, yon maladi je tou, ki karakterize l pa difikilte ke ou menm ou genyen pou kapab li de prè e ke souvan nou rankontre l nan moun de 35, 40, 45 an, nou kapab kòmanse detekte sa ki presbit la. Kidonk se yon bagay ki ase nòmal ke se pa yon bagay ki grav, men li nòmal lè ke ou menm ou antre nan laj sa, paske menm jan ansanm avèk kò nou, je a li menm li vyeyi. So, toutotan w ap vyeyi, tout ògàn ke ou genyen l ap vyeyi ansanm avèk ou. E je a, imedyatman ke li vyeyi, sa pèmèt ke fonksyon otofokis e youn nan pati nan je a genyen ki se kristalin nan, li pa mache menm jan ankò. Donk, se youn nan rezon ki koz on moun ou fè presbit. Donk, pa gen anyen ke ou ka fè, ou kapab toujou fè yon tès pou wè si ou elijib pou fè yon chiriji, men nòmalman se pote vè, si ou te pote vè deja, pou yo akomode l ansanm avèk ou pou w kapab wè nòmal pa rapò avèk tip de presbit ke w genyen. Mèsi, Souvenir Paul, paske la ou te mete w disponib pou pèmèt tout fanatik Ma Santé D'abord yo oubyen Ti Koze sou Sante yo benefisye o maksimòm de tout konesans ke w genyen. E m kwè ke w pataje l avèk tout moun san rezèv. M ap salye Magda Assé ki ansanm avèk nou. Ou pataje l ansanm avèk moun yo san rezèv e nou remèsye w de tou kè e paske w te mete w disponib. E nou espere se pap yon dènye fwa ke n ap genyen Souvenir Paul nan emisyon sa a. Petèt jodi a n ap pale de linèt, n ap toujou, yon lè nou gen dwa pale de linèt tou. E ki tip de linèt ki ale pou avèk yon moun, fòm vizaj moun nan, eksetera. M panse se de sijè pou mwen menm ki gen anpil enpòtans ke nou kapab pale de yo. E sitou se domèn ou, m konnen w ap twouve w bokou plis, ou konprann, alèz nan domèn ou pou pale de sa. Donk, m remèsye w anpil, ekip Ti Koze sou Sante a remèsye w, ekip Ma Santé D'abord la remèsye w, menm lè m konnen, menm lè de lwen m konnen se Ma Santé D'abord ou ye tou. Men, nou remèsye w paske se sa lizaj mande. Donk, mèsi a nou menm paske nou te ban m posiblite pou m te kapab la e pataje tout sa ke mwen genyen ansanm avèk ou, ansanm avèk fanatik paj la. E tankou w di l, m espere se pa yon dènye fwa. Non, se pa bon dènye fwa. Pa gen bagay dènye fwa la menm. E n ap salye Doktè Colin tou, paske Doktè Colin ki pèmèt ke li te fè kontak avè w, fè tout travay yo. Nou pa ka fè rasis a Doktè Colin, non. E pi tou, m panse avèk ou menm tou, w ap ban nou chans tou pou n gen lòt pwofesyonèl de sante ou panse ki kapab enterese patisipe nan emisyon ansanm avèk nou pou fè travay la avanse davantaj. Mèsi, Sophonie Paul. E nou pa gen, nou pa gen, Souvenir Paul. Wè, Sophonie sa m te kòmanse avè l, m ba ou l kanmenm. Wè, wè, wè la. Di m non, ak ki santiman ke w patisipe nan emisyon an? Èske ou santi jan nou akeyi w lan, kòman moun yo reyaji avèk anba live lan? Èske, di m kòman sa te ye pou ou? Bon, mwen trè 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 kontan e mwen wè moun yo tou yo entèraji ansanm avèk mwen, yo enterese vrèman vre. E gen moun tou ki konnen sijè a tou, ki pataje sa yo konnen ansanm avèk nou anba live la, e mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan. E Lè w te jwenn envitasyon an, lè Doktè Colin di w konsa, li envite w vin nan emisyon an, ki premye pawòl ou te di? Kwè, kwè, kwè. Sa m di l, men se semèn pase, li di, èske m kapab nan jou a, se menm, m kwè yon jou ou 2 jou avan, m di Doktè Colin, se nan lari m ye wi, mwen te gen aktivite Lunettes pour tous ke m ap regle, m di konsa, ou ta di m sa yon semèn davans, mwen di l, toutfwa ke ou ban m posiblite semèn pwochèn, se avèk gran plezi ke m ap fè l. Bon, dayè m te deja di l sa deja, m te deja di l, kilè w ap envite m nan emisyon an? Ah, ou te deja mande envitasyon an? Wi, m te deja mande pou l envite m nan emisyon an. Dayè, se Lunettes pour tous ki travay pou Doktè Colin, donk m di, ou jwenn bon sèvis, ou wè kisa nou bay, donk ou ta sipoze envite nou nan emisyon an tou. Fò m vin an Repiblik Dominikèn pou m wè si m pa ka jwenn yon linèt ki matche pou mwen. Vwala, nenpòt kote w ye. Donk, e Lunettes pour tous li menm li travay an Ayiti. Dorva Classic, ahan. Tout kote ou ye, n ap voye l pou ou. Il suffit ke ou gen preskripsyon an nan men w, ou voye l pou nou. Non, fò m jwenn yon linèt ki mache non sèlman avè m, ou konprann, ki antre nan vizaj mwen. Paske nou, m pa pral met yon linèt la, mwen, epi m sanble yon alfalfa ladan. Non, non, w ap vin pi jèn toujou. Pi jèn, wi. Wi, pi jèn. Se yon jèn timoun 45 an m ye, ou pa ka met tout lè sa. Ah, ou di, bon, mwen m konnen, mwen m t ap ba w 30 an. Ou t ap ban m 30 an, wi? Wi, 30 an. Antouka, mèsi, mèsi Souvenir Paul, mèsi paske w te mete w disponib. M apresye tan sa, paske n konnen lè yon moun gen fanmi, ou gen tout bagay, ou kite l dèyè pou vin fè sa, men kòm pwofesyonèl tou, tan sa yo toujou enpòtan pou vin pataje konesans ou avèk lòt ki bezwen w nan moman tou. M wè moun yo trè byen reyaji e tout moun yo kontan kote la. e ti koze sou sante. Mwen menm pèsonèlman, m remèsye w e nou swete gen yon lòt fwa ankò, epi pou n pale de lòt kesyon ki gen rapò ak je. Paske m toujou renmen di, tankou m te kòmanse emisyon, m di je w se de je nan tèt ou. Donk, si w pa gen zye, si w pa gen zye, ou pa gen, ou gen de bagay ke w pa, veritableman ou p ap ka fè. Donk, fò w gen zye, e fò w ka wè mennaj ou pou w ka wè di, pou w ka di si l bèl. Fò w ka gen zye. Ou kapab veye tou si l ap twonpe w. Veye a on ti jan bay pwoblèm. Pa bay twonpe a. Ou ka gen zye ou pa ka wè bagay sa. Wè bagay sa, n ap pèdi kèk zanmi. Nou, ann pa rantre ladan. Antouka, mèsi enfiniman. E mwen swete tout moun k ap gade nou la, nou menm ki pa t konnen nou, nou se Linèt pou tous, ou kapab pase sou paj nou, nou gen Facebook, nou gen Instagram, ou kapab ekri nou nan telefòn nou, pou kapab gen plis enfòmasyon. Tout. Enben bay nimewo telefòn nan pou ekri w non. Nimewo telefòn nou se 809 315 52 17. Li gen WhatsApp, ou kapab kontakte nou a nenpòt ki lè, ou kapab poze kesyon, tout sa ke ou genyen bezwen. Trè byen. Donk ou kapab kontakte nou, nou la pou ou, pou n akonpanye w nan tout kesyon, tout sa w ta renmen konnen, tout sou nenpòt bagay la. Nou la a disponibilite w. Nan nenpòt bagay la m di w sa, premye kesyon ou poze m lan, mwen di m èske w marye? Wi, wi, mwen marye. Se premye kesyon m jwenn yon nèg ki poze m la. M te gentan di w sa, depi emisyon an gen fi ladan, mwen m a doktè Koulin, de gwo gason nou ye, de nèg gwo vwa, nèg yo pa twò enterese. Men premye kesyon m jwenn la, ou mande m èske w marye? Erezman mwen marye, malerezman pou moun nan. Malerezman pou moun nan. Bon, zanmi, al mete kò w kote. Mèsi e Souvenir Paul, à la prochaine. Mèsi, à la prochaine. Dakò. Ebyen, nou te genyen ansanm avèk nou Souvenir Paul ki t ap pale nou de kisa, kilè yon moun myòp, kilè yon moun presbit. Pwochen randevou a se pral jedi pwochen, 9 è pou yon lòt nimewo de Ti Koze sou Sante. Kanta mwen menm, m ap ba nou randevou demen swa pou yon nimewo de Konpa Rèd. Mèsi a Doktè Colin, mèsi a Ma Santé d'abord, mèsi a tout moun ki t ap sipòte nou, a Tori Père ki se sponsò ofisyèl emisyon sa. Mèsi avèk ou menm ki renmen nou, moun ki apresye nou sou le tan, moun ki toujou sipòte emisyon sa, moun ki pa janm lage nou. Fabienne, mèsi a Darley Laïka Lochard. Antouka, pa fè jalouzi si m pa site non w aswè, ou konnen emisyon se pou ou. Randevou se pral jedi pwochen pou yon lòt nimewo de Ti Koze sou Sante. Mèsi a Doktè Colin. Ale non pa m se te Oli Stereo. Pa gen radyo san stereo. Ale, babay. asistans ki chita kò l nan 71 56 West Colonial Drive, nan lokal tou nèf yo a, ap ofri nou yon konsiltasyon gratis ti cheri. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Yon konsiltasyon gratis se yon opòtinite pou fè yon bilan sante pou konnen kòman ane 2022 ap kòmanse. Sonje, se gratis ti cheri. San yon dola, san asirans sante. Rele nou nan 877 801 40 86 oubyen.